CG Muscadin, nou aprann gen 2 endividi la ki tonbe, kiyès yo ye, sa yo fè? E nèg sa yo se ekip nèg ki pran malè plezi yo sou wout Kans lan, brake moun nan maten, pran motosiklèt, pran bous moun, pran resèt moun ki sot nan vil Okay, dimwens k ap desann nan vil Okay. Li te byen bonè maten an, ozanviwon de 4 è di maten, e pandan m te Miragwàn, yo te enfòme m de sa, ke nèg sa yo t ap pede lavèlè anba a. Yo te menm di gen youn ladan yo gen yon manch long. Bon, lè n kouri desann la, mwayennan pou n te fè manch long nan, pou n te rekipere nèg yo. Lè n desann la, bon, efektivman, wi, nou debake nan espas kote yo di nèg yo ye a, e nou fin debake avèk nèg yo. Ok, nèg sa yo, yo pa fè lòt bagay ke friz moun, pran lajan moun, pran motosiklèt, ok, mete moun nan zòn nan yo nan kouri. Alò, kòman kolaborasyon ye ansanm avèk CG Eliot Pierre Paul? Nou gen yon etwat kolaborasyon, dayè san komisè Eliot, gen bagay m pa ka fè atè a la. Tout sa m ap fè la, se gras a komisè Eliot, m kapab di w delege depatmantal la, direktè Daniel Compère, e ki ban nou fe vè pou n opere, frape nèg gang yo tout kote. Ok, donk nan gran sid la la, direktè lapolis la kanpe avèk nou, nou gen komisè Eliot ki ban n fe vè, nou gen delege depatmantal e sid la ki kanpe avèk nou, e di maten o swa, nou pale 24 sou 24, mwen menm avèk komisè Eliot, bon, nou wè tanzantan e chak jou. Donk n ap batay san kanpe. Ou pa pè, ou pa krent? Non, pa gen pè nan batay la. Batay la, dyaspora kouri n pou sa, li ban n mwayen pou sa. Gras a Dye, nou gen machin, nou gen gaz, nou gen bal, nou gen zam. Sof ke ti mesye bandi yo, n ap chache yo. E kèlkeswa kote nèg yo ye, n ap fini pa fè echèk avèk yo. Yon mesaj pou nèg ki ta vle simen latroublay? Tout nèg ki se gang, ki gen zam nan men yo, ki panse yo kapab pètibe depatman Sid la, ki panse yo kapab pètibe Miragwàn, ki kapab konnen yo kapab vin nan Sid la e pou malè yo. Donk dayè m di yo sa deja, premye janvye ki pase, e yo pa ka vin bwè soup. 6 janvye ap rive la, nèg yo pa ka vin manje kodenn nan peyi a. Nèg yo pa ka vini. Nèg yo ka kanpe Pòtoprens pou yo kraze jan y ap kraze a la. Men o gran jamè, nèg yo pa ka vin la. Tout otan ke misye Elliott la, direktè depatmantal Daniel Compère la, delege depatmantal la la, nèg yo pa ka vin la. Ok, alò ke l te depatman Grandans, Sidès, ou prè pou afwonte yo? Kèlkeswa kote nèg yo ye, n ap afwonte nèg yo. Demen maten la, aswè a, ou di m gon nèg Jeremi, nou pral dèyè l. Demen maten la ou di nèg la Aken nou pral dèyè l. Donk de konsè avèk komisè Adrien Exama, komisè Wokoto a, gran sid la jeneral nou fè yon feso pou n konbat ensekirite a. Donk se san nèg asasen yo ki pou koule, fòk san komèsan yo, antreprenè, òm dafè yo, e motosiklèt nou yo, chofè moto nou yo sispann koule. Elèv lekòl nou yo, san yo, fòk san yo pa koule. Donk fòk san bandi yo koule chak jou sou tèritwa pa n nan, nan gran sid la de fason pou popilasyon pa n nan pa viktim. Vwala, mes chers compatriotes, ou tap tande deklarasyon Jean Ernest Muscadin, pi wouye, pi koupe, bandi ou mèt vini, m gen zam, m gen bal, m gen machin, m gen dyaspora, m gen moun nan Nip ki kanpe ansanm ak mwen. Si w pwisan vre, men kwa manman w, men kwa papa w, debake nan Nip. Kilè pou dirijan nan Pòtoprens fè yon ti deklarasyon konsa? Lè a rive, nou pa kapab fè silans ankò. N ap viv nan yon ensekirite konstant, nou plonje nan yon mizè chak jou k ap agrave. Tandiske, kòwonpi yo ap fete sou soufrans nou. Pitit nou merite yon avni, fanmi nou merite dignite. Peyi nou merite stabilite ansanm avèk jistis. Fas ak enstabilite politik ak klas elit politik nou an pwograme pou nou, nou dwe leve ini revandike dwa nou. E sistèm sa a gen yon sèl fòs li pè, yon pèp debou ki konsyan de fòs li. Moman rive, nou p ap kite silans nou alimante pouvwa yo ankò. Ann batay pou yon sosyete kote sekirite ap renye, jistis, pwosperite pataje. Sonje listwa pa padone pèp ki aksepte viv ajenou. Ansanm nou kapab chanje desten nou. Pa bliye, pou nou mete fen ansanm avèk klas politik kòwonpi sa a, nou bezwen yon estrateji byen òganize, nou dwe mobilize tout fòs nou, yon mobilizasyon kolektiv. N ap idantifye tout responsab kòripsyon pandan n ap enfòme w epi Bwa Kale! Rasanble nan chak komin pou idantifye moun onèt ki dwe ranplase. Pa fè silans, si w pa kapab denonse nan radyo, TAC 509 ouvri pòt li. Vini la, vin dechaje konsyans ou, vin di sa k ap fè w mal. Bale wouze dwe fèt nan lajistis. Pou lajistis kapab endepandan, pou ankete epi pouswiv tout kòwonpi, pèn de mò dwe aktive pou tout kòriptè. Tout lajan Leta dwe depanse ak transparans. Deklarasyon patrimwàn dwe fèt nan transparans. Eleksyon pwòp dwe fèt pou n debarase nou de tout kras klas politik sa. Yon nèg ki vòlè byen Leta, ou sipoze sezi tout sa l posede epi flanke l nan prizon. Pèp la dwe mete yon plan kanpe pou l veye tout aksyon dirijan yo. Sonje, linyon fè lafòs. Pou elimine sa k gen la, fòk gen yon mobilizasyon masiv, byen òganize. Tande m, si ou, pèp, ou leve kanpe, pa gen pyès moun k ap kapab kanpe anfas ou, pyès moun p ap ka reziste ansanm avèk volonte w. Jounen jodi a ki make 221 yèm endepandans peyi Dayiti, bòn ane, bon travay, bòn fèt ansanm avèk chak grenn Ayisyen. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Se yon plezi ankò yon lòt fwa pou nou debake lakay ou. Non pa m se Fouco. Mèsi paske w abòne, mèsi paske w pataje e mèsi dèske w toujou rete konekte sou platfòm pa w la TAC 509. Tout Ayisyen konekte e nou pral rebalanse pou yon lòt ane. Plis detèminasyon, plis enèji, plis foug. Nou grandi plis, nou gen plis kapasite. Nou prale e nou pap bese lèbra.